Hello, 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 bonjou, bonswa, non mwen se Frantz Paulin, se yon plezi pou m parèt ankò nan salon lakay nou. Jodi a, se yon sòt de ti PSA videyo ke m ap fè, m ap fè li very trè kout, men se yon ti videyo ki kapab reyèlman enterese si yon moun ou te file pou yon moun an Ayiti nan pwogram Biden nan pou moun nan rantre, e ke gen de step apre ke lè moun nan fin jwenn approval, ke yo apwouve li, e ke moun nan an Ayiti li file otorizasyon pou l mande pou l kapab travel, pou l kapab vin bò isit la. Lè moun nan vin isit, gon lòt step ke pou fè. Lòt step la, se ke ou gon fòm ki rele I-765, 765, I-765, se fòm sa ke pou moun nan file, pou li kapab mande employment authorization pou ke pou l ka travay. Men ou kapab wè fòm sa, se fòm sa ke pou moun nan file pou l kapab mande authorization travay li. So, lè ke moun nan file fòm sa, e ke gen de process ke fò l antre enfòmasyon yo. E most likely, paske ou konnen ke ou pa ka travay konsa san ke ou pa gen kat la. E pandan ke w ap file pou li a, ou kapab tou aplike also pou moun nan kapab jwenn Social Security l tou. So, ou tou klik ladan li. Ou pa peye pou Social Security a, men pou fòm I-765 la, m kwè ke w ap peye, pa men kwè non, w ap peye 410 dola pou li pou kapab file aplikasyon sa. So, therefore, w ap bezwen enfòmasyon sa. Gon lòt fòm ke w ap bezwen ki reyèlman enpòtan, e fòm sa, pandan ke w ap file li a, fò ke ou ale lan, ban m wè, fò ke ou ale lan website Homeland Security pou kapab download fòm sa. So, fòm sa se I-94, se li ki kapab bay travel record moun nan ke ki lè li te rantre, ou ap rantre non moun nan, epi w ap rantre nimewo paspò a, epi w ap rantre dat ke l te rantre a, epi lan ki pò ke l rantre, si se lan Miami, JFK, or whatever kote moun nan soti Ayiti a, swa kote l soti nan peyi a l rantre a, ou mete pò kote l rantre a, epi l ap ba w yon record de enfòmasyon ke lan CBP, kote moun nan te pase a, epi se li ke pou pran, pou download, kòm si w pral prente, men ou save li as yon PDF pou download li, se li ke pral gon pati lan fòm I-765 la ke w pral ranpli a, l pral mande w pou load li, sa se record sa. So, l ap mande w li, se process sa ke pou fè. Apre sa, sa fè ke m fè videyo a, se pa pou m di n ke nou pral fill fòm 765 la, I-94 la, ou konnen ke w pral fè l kanmenm. Se ke m fè videyo a espesifikman pou gon pwoblèm ke m vin te rankontre. Paske m fill fòm sa plis ke 6, 7, 8 a 9 a 10 fwa pou zanmi epi pou moun, de twa moun ke m te fè rantre. So, this is what happened. Gon pati lè w rive, li mande ke pou upload foto a. E lè l mande pou upload foto a, pwoblèm ke w pral rankontre, mwen itilize telefòn mwen, konprann, m ale, mwen fè moun nan ale, epi jan yo te di m nan, 1 mèt pwen 5 or 2 mèt m kanpe, m fè moun nan byen kanpe, epi m fè foto moun nan. Apre sa, m ale lan telefòn, m ale lan computer mwen, mwen forward li lan computer a, epi m crop li, epi m fè li 2 by 2, se konsa ke te fè li, epi m load li. Men chak fwa ke m fè li, li toujou fè l. For some reason, kèlkeswa sa ke m fè, sa ke m pa fè, m pa janm ka get it right. So, lan 2, 3 premye, jiska 6 a 7, se pa chans li pran m anpil tan pou m kapab chaje, k ap chache lòt telefòn, I mean, foto a. Gen de fwa m ale lan lòt website, ke pou mwen si m te kapab load foto a, pou yo korije l pou mwen, men yo mande lajan, ou dimwens, si se free, li pran anpil tan, menm yon jou menm, pou yo ka voye foto a ba ou, which is yon bagay ke m te bezwen rapid. Men se pandan ke m ap jwe avè li, m vin dekouvri ke within the same portal, lan USCIS la, lan kote ou load foto a, li di w ke li fè l la, gen yon tool ki rele Photo Tools, se li pou klik, apre sa, w al ladan li, epi pandan ke w klik ladan l lan, ou wè li. Ban mwen montre nou, paske li pi fasil pou m montre nou ke mwen, ke m bagay. Ban m montre nou egzakteman sa m ap pale nou an. Let me see if I can show it to you guys. Ok, ou ale lan travel.state.gov. Se la ke w ale. Si kankou ou prale, kankou ou ta vle ranje foto a, ale lan travel, ka ekri travel.state.gov, epi l ap vin voye w lan page sa. Lè w rive lan page sa, w ap gade pou wè, w ap wè ke lan page sa ke l voye w la, ke ou tape a. W ale la, w ap wè photo composition, epi la, se la ke w wè photo tools la. Epi depi w klik lan photo tools la la, e then li pral mete w lan lòt paj. So, lan paj ke l pral mete w la, lè w klik ladan l lan, ou wè ke kounye a la, li ba ou kote pou kapab chwazi foto a, kankou foto ke w te fè avèk telefòn nan, ke m te di w ke m te fè avèk telefòn nan, se foto sa ke w pral pran epi w pral log in li. La ke w kapab wè yon demonstrasyon, w ale la, epi w ap wè ke m pral pran yon foto ke m te fè, ki trè senp. Men foto ke m te pran egzakteman. M pran foto sa a, sa e foto m ke m te fè, m pran li, mwen upload. So, m load foto sa. Kounye a la w wè li, li just aksepte li. E lefèt ke l aksepte l la, la, sa vle di ke byen ke foto a ke m te pran avèk imaj la, e se yon foto m montre w l aksepte li, se konsa. Sa vle di ke sistèm nan li just frame foto a jan ke li vle l la, e se foto sa ke lè w aksepte l la, apre w prale, ou pral klik download image, epi se li ke w pral save, epi pou kapab load lan sistèm fòm I-765 la. Se li ke pou al fè li. So, se lan sans sa. So, sa vle di ke, guys, li trè senp. Se pou n ale lan travel.state.gov, e se la ke pou n ale pou n kapab korije nenpòt foto ke nou vle upload lan fòm I-765 la. Se la ke pou nou load up foto yo. Li trè senp, guys, men make sure ke whatever ke foto nou pral fè a, toujou mete ke on abiye nòmal, kankou si n vle mete kòl, ouswa rad ke n ap mete a, make sure ke l gen kolye nòmal, epi nou kanpe, epi toujou make sure ke nou gen yon background ki pa gen okenn imaj dèyè li, kankou lan mi, fè moun nan lan mi a, epi pran telefòn ou, epi face moun nan, yon 1.5 a 2 mèt devan moun nan, epi ou fè moun nan gade w dirèkteman, pa bat zye li, bagay sa yo. Epi pou linèt tou, retire linèt la nan zye nou, make sure ke nou fè l nòmalman. Linèt ke yo kapab aksepte, se pa tèt si w gen yon vè, fine. But pa mete linèt solèy, pa mete chapo, gon dal bann bagay ke w pa mete, scarf, gon dal bann bagay ki pou al fè foto a pa parèt lejib. Unless ke si se Muslim ke w ye, ou gen dwa gen yon sòt de bagay nan tèt ou. But otherwise, guys, ou parèt nòmalman epi ou fè foto a. Apre, jan w wè m di w li a, ou pa bezwen crop li, epi ou ale lan travel.state.gov, epi ou load foto sa, epi l ap tou frame li, l ap tou ranje l pou li, epi ou crop li, that's it, ou download li, apre sa ou ale lan file, lan fòm nan ke w t ap fill la, epi ou load li. Epi depi ou load li, epi that's it. Epi USCIS ap aksepte li. Apre ou move on. Apre pou fòm I-94 la, se lan CBP kote bay Homeland Security ou ale, e se e la pou ale, depi ou ale, epi w ap wè fòm nan, ou klik ladan li, ou antre non moun nan, apre sa ou mete nimewo paspò li, epi ou mete ki dat ke moun nan te rantre, lan ki pò ke moun nan te rantre. Apre sa, ou klik, epi l ap ba w tout rèkòd ki kote moun nan te pase, tout bagay sa yo, epi se li ke page sa, se li ke pou print, ou download li, epi pou load li. So, de enfòmasyon sa yo, se yo ke pou provide, ke pou kapab jwenn li. Apre sa, pandan ke w ap fini kontinye a la, l ap mande w ke èske ke w vle aplike pou Social Security a, definitivman, moun nan fèk vini, li pa gen Social Security, fò aplike pou Social Security. Epi ou klik. Apre sa, ou make sure ke ou review tout bagay, make sure ke non moun nan, se li ki bagay avèk paspò, epi foto paspò a tou, l ap vin mande w pou foto paspò, fò make sure gen foto paspò pou kapab load, pou load foto paspò moun nan. Apre sa, kisa ankò ke mande w nan fòm nan? Epi de twa lòt pertinent information. Si se yon moun k ap fill pou moun nan, ou mete non. Si pa yon moun k ap fill pou li, then ou gen dwa pa mete non, epi ou just fill kankou se moun nan k ap fill afè li. Apre sa, ou itilize credit card ou, epi ou peye 410 dola, epi that's it, epi return, pou yo kapab voye randevou pou al fè biometrics ou. Sa vle di ke yo gen randevou petèt within yon semèn ou 2 semèn, se dapre ki kote ke w fè li. Dabitid, si se New York ke w fè li, ou fè l nan zòn New Jersey, l gen dwa pran yon bon ti tan paske kote sa yo dense. Men gen de zòn ke w ale ke w fè li, se within yon semèn, 2 semèn, 3 semèn. Gen moun ke m konnen ke m fè l pou li, within 3 semèn, yo gentan resevwa kat yo avèk tout Social Security yo. So, se poutèt rezon sa ke m fè ti videyo sa. Se yon ti videyo ki trè senp. So, guys, li pa yon big deal. Nou pa bezwen frustrated lè n ap chache lòt foto a. Ale lan travel.state.gov pou nou kapab fikse foto a epi pou nou load li lan fòm nan. Nou pa bezwen al peye yon moun pou li, nou pa bezwen itilize yon pakèt bann gwo kamera, bagay nòmal. Telefòn ou, yon kote ki trè lit, sa vle di ke gen limyè ki trè klè, e ke moun nan pa lan bat je l, li pa lan griyen dan, li pa lan dat bann bagay, epi pa bezwen min tou, epi l fè li nòmalman, epi l ale. So, m espere ke ti PSA sa, li kapab reyèlman ede, menm si yon grenn Ayisyen ki t ap twouve ke l pa fè, paske m konnen ke gen anpil nan nou menm ki trè dwe ki gentan jwenn li. But sa pa bezwen kankou pou al peye yon moun 300, 400 dola pou l fill yon papye konsa pou ou. Se yon bagay nenpòt moun depi w kapab li anglè e ke nan fanmi w, ou kapab mande moun nan pou l fill li pou ou paske l pa yon big deal. Epi si gen anpil pwoblèm guys, ou ka ekri mwen epi m ka ede nou paske m vin twouve li absurd nan kominote a ke pou moun ap reyèlman chaje moun yon pakèt bann kòb pou yo fill papye sa yo. Ou konprann sa m vle di w la? Olye ke nou ede moun yo nan kominote a, nou vin tounen plis ènmi moun yo, nou chaje moun yo plis lefèt ke moun nan pa konn kisa pou l fè a la. Ou konprann? So, gen sèten de bagay m pa di ke si yon moun ou gen yon biznis pou w pa chaje, but ap chaje yon moun 300, 400 dola pou w fill ti papye sa, mezanmi, li egzajere. Epi on top of that, pou moun nan jwenn 410 dola pou l bay gouvènman. Epi sa ke gouvènman ap pran kòb nan men moun nan, epi nou menm Ayisyen, nou tou pwofite pou n fè l fè biznis. So, nan kominote a, se len pou ede lòt. Paske moun yo vini bò isi a, se nou ki pou ankadre yo, e nou ki pou ba yo enfòmasyon, se nou ki pou kenbe men yo pou nou montre yo kòman ke pou yo navige peyi a. Se pa lè sa ke pou n pran moun yo pou n ap kase kou yo. Ay, m gen plizyè videyo pou m fè sou sa, paske m gen anpil moun ke m ap deal avè yo ki vini nan Biden e m pale avè yo, e gen anpil ladan yo ki esplike m egzakteman ki pwoblèm y ap pase. Tankou moun ki kay sè, moun ki kay frè, moun ki kay zanmi, whatever, e ke y ap maltrete moun yo, ap lwe yo chanm pou yon pakèt bann kòb, ou konprann? Sa vle di ke bagay ke moun nan pa ta sipoze fè, ou konprann? So, sa vle di ke nou tou pwofite pou nou fè yon kòb sou moun yo, ou konprann? Men sa ke pou nou reyalize, se ke moun nan pa pral rete konsa nèt. Moun nan genyen, se yon etap ke l ye, moun nan gen pou l pase etap sa, e moun nan gen pou l vin konfòtab. Demen gen dwa se moun sa ki pral lonje lamen ba ou. So, guys, ann nou sispann rayi tèt nou, rayi pwochen nou. Nou vini nan peyi a, lefèt ke nou vini anvan, nou ka pale yon ti mo anglè, nou ka li, nou kapab fill fòm la, pa itilize li pou n ap kraze yon lòt pwochen men. Okontrè, opòtinite sa ke w gen, ou kapab li, ou kapab ekri, ou kapab fè yon seri de bagay, nou dwe itilize li pou n kapab ede pèp nou avanse. Paske l'union fait la force. Se deviz la la, li lè li tan pou nou kòmanse aplike deviz sa nan vi nou. Ou konprann? L'union fait la force la. Paske se sèl pèp ayisyen an, m kapab di, tout lòt nasyon mete tèt yo ansanm. Se sèl nou menm sèlman ki hing hang. Konprann? Sa vle di ke depi an Ayiti, on bagay ki dwòl, w ap gade moun nan pou l fè paspò, w ap gade ki valè kòb raketè ap chaje. E pa menm raketè menm non, moun k ap travay nan paspò agency an Ayiti yo, vin fè raketè ap fè yon pakèt bann kòb. Moun nan depanse yon pakèt bann kòb pou l fè yon paspò. Jiska 20, 30 mil dola ayisyen moun nan ap bay pou l kapab jwenn yon paspò rapid. On top of that, menm tikè avyon pou moun nan vin isit, m ap gade m gon zanmi m la, l peye prèske 700 dola one way pou l rantre plizyè nan fanmi l. Konprann? Sa vle di ke la Sendomeng w ap peye 150 dola, 200 dola one way. Ayiti menm nan moun nan ap peye 700 dola. Sa vle di ke peyi a vin rann enposib. Tout sa ke moun nan ap fè. Depi moun nan ap soti nan yon peyi pou l pase, li jwenn pakèt bann nèg, bandi ki rete nan wout la, fò ke chofè a bay kòb. Vin rann tout bagay ekstrèmeman difisil. Menm malèt rad moun nan pa ka pote avè l, paske moun nan pa ka afford pran malèt rad li pou l vini, pou moun pa wè si se pati l ap pati. So, l oblije vini san rad, se lè l vini isit. Se, monchè, m ta di ke pèp nou an vin depanse twòp kòb nan twòp bagay. Bagay ki te ka fasil pou li, nou vin end up depanse yon pakèt bann kòb. Paske nou vin rann lavi a reyèlman enposib. Nan tout fason ke nou vire, ke konpatriyòt nou yo oblije depanse anpil. Epi an pandan tan, menm afè bay ti avyon an tou. Akoz de ensekirite gen an Ayiti a la, nèg k ap fè bagay avyon an Ayiti yo, avyon yo pa menm safe non. Ap chaje prèske 300, 400 dola pou yon flight, pou w ap soti la, Pòtoprens pou ale la Jakmèl ò Okay, ki pa menm 30 minit menm flight, pou w ap chaje 400 dola. Vòl la pi chè ke si m ta pral Miami. From New York, ki pi lwen. So sa vle di, mezanmi, li lè li tan ke nan kominote a, pou nou menm Ayisyen. E di ke pwoblèm nan pa moun deyò, e pa gen okenn moun k ap vin di m se blan k ap kraze peyi. Se nou menm k ap kraze peyi a, nou menm pwòp Ayisyen. Nou tèlman greedy, nou tèlman anraje, nou greedy, nou pa renmen tèt nou menm. Konprann? So sa vle di ke, folks, si nou gen fanmi nou ke nou rantre soti an Ayiti, ki vini lan Biden, gen yon step ke moun fè, e step la, li rele w Form I-765 ke ou dwe fill pou kapab jwenn kat pou Employment Authorization. And then, gon pati lè w rive ladan li, li pral ba w pwoblèm pou load foto a. E se videyo sa ke m fè pou m montre nou kòman ke pou n load foto a. Just ale online, travel, www.state.gov, se li menm ke pou ale pou w ap jwenn foto tout sa, ou klik ladan li, epi foto a ke w fè avèk iPhone ou oswa avèk Android phone ou, epi ou voye l ale, depi ou fè li lan portrait, ou voye l ale, epi l ap jwenn egzakteman frame ke l bezwen an, epi l crop li pou ou, ou download li. Se foto sa ke w ap itilize pou voye l, pou mete l nan fòm nan. Apre sa, w ap bezwen lòt fòm ki rele I-94. I-94 la, se ale lan CBP, bay gouvènman, State Department gouvènman. W ap wè fòm nan, ou wè l la lan imaj la la, se li menm pou pran, pou rantre enfòmasyon. Non moun nan, prenon, non, phone number, pa phone number non, passport number, ou rantre li. Dat ke moun nan te vwayaje, lan ki pò, si se JFK, si se Miami, Fort Lauderdale, oswa Miami, rantre li, lan ki pò, epi apre sa, ou rantre tout enfòmasyon ke l mande w yo, epi ou klik, epi l ap ba w enfòmasyon an, travel, kilè moun nan rantre tout bagay. Se fòm sa ke ou bezwen pou download. Lè m di download la, print li, download li, epi se li menm pou load lè ke yo mande w pou fòm sa. Epi avèk foto paspò a ke w bezwen pou load. Epi ou klik pou Social Security moun nan, apre sa, make sure ke w gen credit card ou pare pou ka peye 410 dola, pa plis, 410 dola ke yo chwazi, yo chaje pou kapab peye pou fòm nan ranpli. Epi within yon semèn, 2 semèn, yo ap voye appointment lan email address ke nou mete a avèk non moun ke nou mete a, appointment pou moun nan kapab jwenn, resevwa, ka ale fè biometrics li, epi apre lè l fin fè biometrics la, epi w ap resevwa kat authorization ou avèk Social Security a. Epi pa kite 30 jou pase, guys, epi tou pwofite fè moun nan fè tuberculosis test la. Konprann? So, gen moun, si w gentan gen chans fè yon nan bagay Katolik Charite yo, daprè m pa konn nan ki zòn ou ye, si yo gentan kapab fè moun yo, yon social worker travay avèk moun nan pou yo te ka ba l yon sòt de ti kat asirans, bagay sa yo, fine. Se pa sa, gen de kote ou ka ale lan urgent care yo, ou kapab ale la, epi m byen kwè ke w kapab peye jiska 150 dola pou fè tès tuberculosis la. So, si ke ou negatif, then ou just pay 150 dola, that's it. M byen kwè ke y ap tou voye l bay CBP, but I mean, enfòmasyon, dimwens rezilta yo ba ou a, ou gen dwa load li ou voye l bay CBP tou. Ou dimwens, si ke ou vin parèt pozitif, then yo pral mande w pou al fè X-ray, e X-ray a se yon lòt kòb li ye ankò, yon lòt 150 dola pou fè X-ray a, pou yo kapab voye enfòmasyon an li. So, se tout step sa yo. Apre step sa yo, guys, welcome to United States. Nou menm ki vin nan Biden yo, epi just ale lan kominote nou an, sitou ale lan zòn kote genyen library. Anpil fwa library yo bay kou ESL free. Ale la, pran ti kou ESL nou an atandan ke nou kòmanse etabli sa ki rele residency nou lan state la oswa kote nou ye a, lan state la. Epi, si ke nou bezwen fè wout kolèj, nou gen dwa rele mwen, se yon edikatè ke m ye, daprè nan ki state ke nou ye, m kapab fè research la pou nou, m ba nou enfòmasyon kòman ke pou nou antre nan kolèj. Li pa janm twò ta pou al nan kolèj, ok, e ou pa janm twò sòt pou al nan kolèj. Depi w kote fini reto filo, ou vini avèk tout papye ou ka ale. Si w pa t gentan fini reto filo, sa vle di ke w gen GED pou al pran, m gen pou m bay plis enfòmasyon sa yo. But kòm mwen di w, m pa t ap fè videyo a long, m anvi ba l anpil enfòmasyon, but m gen pou m retounen pou m bay plis. So, si nou tande bagay sa yo, nou poze m kesyon, nou ekri, just ekri mwen, poze m kesyon yo, so pwochèn fwa m vini, then m ap update nou plis pou bagay sa yo. Guys, mwen fè aplikasyon pou plis ke 10 moun ki bò isi a la, e ke tout moun yo genyen work permit yo, e yo genyen social security yo, e gen ladan yo k ap travay, epi gen ladan yo ki ankò k ap travay. Epi m gen tou pou si ke nou vini tou, moun Biden yo, li reyèlman enpòtan pou nou gen yon telefòn, e ke nou pa bezwen sèvi avèk ansyen number bagay WhatsApp la. Li trè fasil, epi gen, m pral pale sou sa nan pwochèn videyo a. Ou wè ke nou ka peye just 20 dola senpleman pou nou gen yon liy, pran telefòn. Si nou pa gen telefòn, avèk lès de 125 dola, nou kapab gen yon telefòn avèk tout kat ladan li nòmalman, e ki gen nimewo nou, epi ki gen wifi, tout bagay, nou pa bezwen anyen. E di se telefòn sa menm menm ke m itilize. M itilize li, m vwayaje atravè lemonn avè l, tout bagay sa yo. M gen hotspot, ou konprann klè. Sa vle di ke m pa peye anpil kòb. Ou konprann, 25 dola m peye pou monthly bill mwen, pou telefòn mwen. Ou wè ke si nou menm nou vini e ke m voye link lan ba nou, avèk discount ke link mwen m ap ba nou an, n ap just peye 20 dola pou 2 zan pa mwa, epi n ap genyen full entènèt full tout bagay. So, nan next video a, m ap vini avèk enfòmasyon sa yo pou moun ki enterese pou gen telefòn. Paske si nou menm ki nan Biden nou, nou bezwen gen yon telefòn. Konprann, nou pa bezwen al dèyè nan telefòn chè, gen yon ti telefòn ke konpayi an vann 99 dola, epi avèk kat la ke yo voye ba ou, SIM card la ou tou mete li, k ap koute w 20 dola pa mwa, then ou itilize kredi kat ou. Definitely ou bezwen kredi kat. Bon, si w pa bezwen kredi kat, gen fason ke m kapab ede nou pou m fè nou gen telefòn nan. Konprann? So, sa vle di ke mwen la pou m provide enfòmasyon. Se pa pou lajan ke m ap fè li, mwen just bezwen ede konpatriyòt mwen yo pou n kapab reyèlman settle jan sa dwa nan peyi sa. Ase mwen garanti nou guys, gen yon step depi nou swiv li, the sky will be your limit in this country. Konprann? Pa kite anpil moun k ap monte tèt nou, epi pa kouri al fè foulay, pa kouri al fè konpetisyon avèk ankenn moun. Remember guys, nou pa lan ankenn konpetisyon avèk moun, nou nan konpetisyon avèk tèt ou. Ou pa lan ankenn challenge, se avèk tèt ou nan challenge, pa gade sa moun ap fè pou al fè. Gen yon focus, ou vin nan peyi a la, yo ba w yon kontra pou 2 zan, pa gen di ke alè 2 zan rive, p ap voye w tounen, nou pa bezwen konnen si y ap voye w tounen, pa voye w tounen. Pou le moman, pandan n gen 2 zan la, guys, try to learn as much as you can, epi try to work and save some money ke an eventualite, si ta gen pou retounen, at least ou pa retounen avèk de men vid. Ok? So, I love you very much, guys. So, my name is Frantz Paulin. So, see you for another video. Ok, bye, à la prochaine.